M resi disponib, m pran apèl yon sèl zanmi m, m resi disponib, m pale ansanm avè l, li di, mezanmi, tout entènèt la se de ou y ap pale wi. Lè m di, de kisa? Lè l voye videyo ban mwen, m wè se videyo m toutouni k ap fè lanmou a mennaj mwen, videyo kote m ap souse peni mennaj mwen. Se mennaj mwen, m pa wè l on pwoblèm si m ap fè lanmou avè l pou nou filme, paske se mennaj mwen, li renmen m e m renmen l tou, paske m konnen se yon bagay k ap rete prive ant mwen menm avèk li menm. E answit, mwen wè tout videyo sa yo, zanmi m nan voye montre m ke videyo sa yo sou entènèt la, tout moun ap jije m, tout moun ap pale mal de mwen. Salut, salut tout bèl moun mwen yo. Edzy Louma Manmansita antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Kòm nou kapab wèl deja pa rapò a tit e kòmansman videyo a. Demwazèl ke videyo li menm avè mennaj li tap fè lanmou pran lari, li mande pou nou siprime videyo yo. Kèlkelanswa yon moun ou te gentan mete videyo a sou rezo sosyo ou, ebyen fè demwazèl lan favè siprime videyo an, paske li pa yon pònografi, se de moun ki renmen kap fè lanmou epi pa gen moun ki konnen kòman videyo a fè pran lari, si se pa erè oubyen èske se pa mechanste, siprime videyo yo moun ki genyen l. Mwen pral kite nou pi devan pou nou tande vwa demwazèl lan, men jis avan map remèsye chak grenn nan nou menm ki abòne avèk chanèl la depi nan kòmansman e jiskaprezan nou la toujou, mwen di nou yon gran mèsi. Pa neglije pataje videyo yo pou mwen alawonnbadè sou tout rezo sosyo nou. Mwen renmen nou anpil. Ma pral kite nou avèk videyo a, mwen tou di nou bye bye à la prochaine. Je vous aime, gros bisous. Mouah. Yo sa ede m sove pèsonalite m paske fanmi m, zanmi m, tout moun ap jije m pou videyo sa yo e son bagay mwen pat menm panse ke ki te ka rive mwen menm pou pèsonalite m ap sal sou entènèt la. Tanpri ede m efase videyo sa yo sou menm konn anyen menm. Se rete m rete m wè depi maten telefòn mwen ap pede sone. Epi lè m resi disponib m pran apèl yon sèl zanmi m, m resi disponib m pale ansanm avè l, li di mezanmi tout entènèt la se de ou y ap pale wi. Lè m di de kisa? Lè l voye videyo ban mwen, m wè se videyo m toutouni k ap fè lanmou a mennaj mwen, videyo kote m ap souse peni mennaj mwen. Se mennaj mwen, m pa wè l on pwoblèm si m ap fè lanmou avè l pou nou filme, paske se mennaj mwen, li renmen m e m renmen l tou, paske m konnen se yon bagay k ap rete prive ant mwen menm avèk li menm. E answit, mwen wè tout videyo sa yo, zanmi m nan voye montre m ke videyo sa yo sou entènèt la, tout moun ap jije m, tout moun ap pale mal de mwen. Mwen ta renmen nou mete nou nan plas mwen. Èske si w ta gen mennaj ou, ou renmen l, li renmen w tou, èske sa sa ap yon pwoblèm pou ou, pou fè lanmou ansanm avè l, pou l ap filme w? Non, ou p ap janm twouve l anyen, paske se mennaj ou. Lanmou w gen pou li a ap asepte w fè nenpòt bagay ansanm avè l. Men se moun ki pibliye videyo a, se li menm ki fè m ditò. Paske mennaj mwen, li renmen m, li p ap janm fè m yon bagay konsa. Paske si se fi w ye, ou sipoze gen sansibilite pou yon lòt fi parèy ou. Gen bagay ou pa dwe fè l. Pou w ap pran videyo yon fi toutouni, pou w ap pibliye l sou entènèt la, tout moun ap gade tout pati entim fi a. Li pa nòmal, ou pa sipoze fè sa. Menm ke se yon jalouzi w ap fè, jalouzi a pa dwe mennen w fè bagay sa yo, paske fò ou mete nan plas moun nan, pou di si se te ou menm kòman w t ap santi w si se yon moun ki ta fè w sa, pou wè yon moun ap sal repitasyon w, tout moun ap pale de ou sou entènèt, ou toutouni, w ap fè lanmou a mennaj ou, li pa bon. Medam ayisyèn yo, mwen yè panse, mwen yè gen panse pozitif nan tèt nou lè n ap fè yon bagay pou n di non, m pa dwe fè sa paske si se mwen menm sa rive, m ap gen anpil pwoblèm nan lavi m. Gen bagay ou konn fè yon moun, pi devan se bagay sa ki ka koz lanmò moun nan. Paske si tout moun ap pale de li sou entènèt la, tout kote l ale y ap lonje dwèt sou li, sa ka rive moun nan tiye tèt li menm. Tout sa se ou menm ki pral koz. Medam ayisyèn mwen yo, mwen reflechi anvan nou aji. Pa tann se lè nou fin fè yon tenten, epi se lè sa nou pral di si m te konnen m pa t fè sa, paske si m te konnen toujou dèyè, li pa janm devan. M ap priye nou an gras, moun k ap tande odyo sa a, fè odyo a pase pou mwen, pou tout moun sou entènèt la ka tande l, ke se pa fòt mwen si videyo sa pran lari. M ta renmen pou nou efase videyo sa pou mwen silvouplè, pou m ka sove pèsonalite m, pou fanmi m, zanmi m ka retounen menm jan ansanm avè m. Moun k ap pataje videyo yo, m ta renmen nou mete nou nan plas mwen. Si se te fanmi nou m te ye, si m te kouzin ou oubyen m te sè w, m te matant ou, ou swadizan yon fanmi de lwen w, ou ta videyo l t ap fè aktyalite sou nèt la. Èske w t ap gen kouraj pou pran videyo sa pou w ap pataje? Pou tout moun ap wè pati entim mwen, pou w ap pataje l nan gwoup, pou w ap voye l bay tout zanmi w? Tanpri, Moun ki gen videyo sa yo, efase yo pou mwen silvouplè. Pa voye videyo yo nan gwoup pou tout moun ap li pati entim mwen, li pa bon, sa se bagay prive yo ye. Tanpri, m ap mande nou, mete nou nan plas fanmi m pou nou mete nan tèt nou nan moman an kòman fanmi m yo santi yo lè y ap gade videyo m sou entènèt la avèk on nèg k ap fè lanmou. Li p ap janm fè yo plezi. Se menm jan an tou si se te yon fanmi nou ki te nan pozisyon an, nou t ap kache sa pou li. Fè kòmsi se fanmi nou m te ye tou. Sispann pataje videyo a. Sispann fè blag a sa pou n ap voye videyo a nan tout gwoup ki egziste sou entènèt la. Sispann fè sa. Ou blaze l, ou blaze ou blaze l paske paske l son pèlen, bon se a nèg li l fè l, se 3 zan l gen avèk nèg lan. Nou menm, nou menm, ou menm ki fè l nan la ou pa konn fè sa? Sa l ap fè w la nou pa konn fè yo? Moun ki moun ki pa peche an voye premye kout wòch nan. M ta byen renmen wè sa. E e e se nèg lan ki pou ban nou Moun ki moun ki pa peche an voye premye kout wòch nan. M ta byen renmen wè sa. Blaze l, ou blaze e e e e e e e ou blaze l paske paske l son pèlen, bon se a nèg li l fè l. Se 3 zan l gen avèk nèg lan. Nou menm nou menm ou menm ki fè l nan la ou pa konn fè sa? Sa l ap fè w la nou pa konn fè yo? Moun ki moun ki pa peche an voye premye kout wòch nan. M ta byen renmen wè sa. Nou chita la n ap enkrimine tifi an. Poutèt kisa? Poutèt on ti tè. Pandansetan nou menm menm nan nou chita la e e e se nèg lan ki pou ban nou savon, se li ki pou ban nou dlo, se li ki pou ban nou menm bwa pen kòm en menm gaz, se li ki pou fè tout bagay sa yo. Bon li menm li chita la, l ap eseye sòti tèt li, vann tèt li, nou egri pou sa. So nou sòti, nou chèche yon fason pou nou blaze l, pou nou rantre l, li pou kont li. Se nèg li l ye. Imajine w moun nan ap ba ou, ap ba w de, like, de 300 dola ameriken. Ou imajine w ou menm ki bèl tifi, ou menm ki gen potansyèl, ki gen yon social media, poukisa nou pa fè menm jan avèk Barbie? Poukisa ke nou pa pran tèt nou? Poukisa ke nou pa mete ansanm? Pandansetan n ap fè tout zen sa yo, pran fo, pran videyo tifi an ap fè bagay ansanm avèk nèg li pou nou mete sou social media la. Sa vrèman san sans. E 3 zan w gen ansanm avèk mesye an, se mesye an ki retire l kay, e kay paran l. Depi a 10. Mari l pa t janm ba l biznis e lè m fè biznis, lè sa l te gen foli fè tou. E mari l wi ki te ban m kòb. Di l, di l sa pou mwen, tande, moun ki dèyè paj la, e mari l ki te ban m kòb. Mari l te fè m kado 2000 dola. Ou tande? 2000 dola ameriken te fè m kado m te mete sou kòb, sou kòb biznis mwen. Salopri. San ke l potko menm konn koulè kilòt mwen. Avec mes cheveux, toujou di ke m sanble yon milat akoz de cheve m. Anmwey! Sa ede m sove pèsonalite m paske fanmi m, zanmi m, tout moun ap jije m pou videyo sa yo e son bagay mwen pat menm panse ke ki te ka rive mwen menm pou pèsonalite m ap sal sou entènèt la. Tanpri, ede m efase videyo sa yo sou menm konn anyen menm. Se rete m rete m wè depi maten telefòn mwen ap pede sone. Epi lè m resi disponib, m pran apèl on sèl zanmi m, m resi disponib, m pale ansanm avè l, li di m mezanmi, tout entènèt la se de ou y ap pale wi. Lè m di de kisa? Lè l voye videyo ban mwen, m wè se videyo m toutouni k ap fè lanmou a mennaj mwen, videyo kote m ap souse peni mennaj mwen. Se mennaj mwen, m pa wè l on pwoblèm si m ap fè lanmou avè l pou nou filme, paske se mennaj mwen, li renmen m e m renmen l tou, paske m konnen se on bagay k ap rete prive ant mwen menm avèk li menm. E answit, mwen wè tout videyo sa yo, zanmi m nan voye montre m ke videyo sa yo sou entènèt la, tout moun ap jije m, tout moun ap pale mal de mwen. Mwen ta renmen nou mete nou nan plas mwen. Èske si w ta gen mennaj ou, ou renmen l, li renmen w tou, èske sa sa ap on pwoblèm pou ou, pou fè lanmou ansanm avè l, pou l ap filme w? Non, ou p ap janm twouve l anyen, paske se mennaj ou. Lanmou w gen pou li a ap asepte w fè nenpòt bagay ansanm avè l. Men se moun ki pibliye videyo a, se li menm ki fè m ditò. Paske mennaj mwen li renmen m, li p ap janm fè m on bagay konsa. Paske si se fi w ye, ou sipoze gen sansibilite pou yon lòt fi parèy ou. Gen bagay ou pa dwe fè l. Pou w ap pran videyo yon fi toutouni, pou w ap pibliye l sou entènèt la, tout moun ap gade tout pati entim fi a. Li pa nòmal, ou pa sipoze fè sa. Menm ke se yon jalouzi w ap fè, jalouzi a pa dwe mennen w fè bagay sa yo, paske fò ou mete nan plas moun nan. Pou di si se te ou menm kòman w t ap santi w si se yon moun ki ta fè w sa. Pou wè yon moun ap sal repitasyon w, tout moun ap pale de ou sou entènèt, ou toutouni, w ap fè lanmou a mennaj ou, li pa bon. Medam ayisyèn yo, manyè panse, manyè gen panse pozitif nan tèt nou lè n ap fè yon bagay pou n di non, m pa dwe fè sa paske si se mwen menm sa rive, m ap gen anpil pwoblèm nan lavi m. Gen bagay ou konn fè yon moun, pi devan se bagay sa ki ka koz lanmò moun nan. Paske si tout moun ap pale de li sou entènèt la, tout kote l ale y ap lonje dwèt sou li, sa ka rive moun nan tiye tèt li menm. Tout sa se ou menm ki pral koz. Medam ayisyèn mwen yo, manyè reflechi anvan nou aji. Pa tann se lè nou fin fè yon tenten, epi se lè sa nou pral di si m te konnen m pa t fè sa, paske si m te konnen toujou dèyè, li pa janm devan. M ap priye nou an gras, moun k ap tande odyo sa a, fè odyo a pase pou mwen, pou tout moun sou entènèt la ka tande l, ke se pa fòt mwen si videyo sa pran lari. M ta renmen pou nou efase videyo sa pou mwen silvouplè, pou m ka sove pèsonalite m, pou fanmi m, zanmi m ka retounen menm jan ansanm avè m. Moun k ap pataje videyo yo, m ta renmen nou mete nou nan plas mwen. Si se te fanmi nou m te ye, si m te kouzin ou oubyen m te sè w, m te matant ou, ou swadizan yon fanmi de lwen w, ou ta videyo l t ap fè aktyalite sou nèt la. Èske w t ap gen kouraj pou pran videyo sa pou w ap pataje? Pou tout moun ap wè pati entim mwen, pou w ap pataje l nan gwoup, pou w ap voye l bay tout zanmi w? Tanpri, moun ki gen videyo sa yo, efase yo pou mwen, silvouplè. Pa voye videyo yo nan gwoup, pou tout moun ap li pati entim mwen. Li pa bon, sa se bagay prive yo ye. Tanpri, m ap mande nou. Mete nou nan plas fanmi m pou nou mete nan tèt nou nan moman an kòman fanmi m yo santi yo lè y ap gade videyo m sou entènèt la avèk on nèg k ap fè lanmou. Li p ap janm fè yo plezi. Se menm jan an tou si se te on fanmi nou ki te nan pozisyon an, nou t ap kache sa pou li. Fè kòmsi se fanmi nou m te ye tou. Sispann pataje videyo a. Sispann fè blag a sa pou n ap voye videyo a nan tout gwoup ki egziste sou entènèt la. Sispann fè sa. Ou blaze l, ou blaze e e e e e e ou blaze l paske paske l son pèlen bon se a nèg li l fè l se 3 zan l gen avèk nèg lan. Nou menm nou menm ou menm ki fè l nan la ou pa konn fè sa? Sa l ap fè w la nou pa konn fè yo? Moun ki moun ki pa peche an voye premye kout wòch nan. M ta byen renmen wè sa. E e e se nèg lan ki pou ban nou Moun ki moun ki pa peche an voye premye kout wòch nan. M ta byen renmen wè sa. Blaze l, ou blaze e e e e e e e ou blaze l paske paske l son pèlen bon se a nèg li l fè l. Se 3 zan l gen avèk nèg lan. Nou menm nou menm ou menm ki fè l nan la ou pa konn fè sa? Sa l ap fè w la nou pa konn fè yo? Moun ki moun ki pa peche an voye premye kout wòch nan. M ta byen renmen wè sa. Nou chita la n ap enkrimine tifi an. Poutèt kisa? Poutèt on ti tè. Pandansetan nou menm menm nan nou chita la e e e se nèg lan ki pou ban nou savon, se li ki pou ban nou dlo, se li ki pou ban nou menm bwa pen kòm en menm gaz, se li ki pou fè tout bagay sa yo. Bon li menm li chita la, l ap eseye sòti tèt li, vann tèt li, nou egri pou sa. So nou sòti, nou chèche yon fason pou nou blaze l, pou nou rantre l, li pou kont li. Se nèg li l ye. Imajine moun nan ap ba ou, ap ba w like 2 300 dola ameriken. Ou imajine ou menm ki bèl tifi, ou menm ki gen potansyèl, ki gen yon social media, poukisa nou pa fè menm jan avèk Barbie? Poukisa ke nou pa pran tèt nou? Poukisa ke nou pa mete ansanm? Pandan se tan nap fè tout zen sa yo, pran fo, pran video tifi an ap fè bagay ansanm avèk nèg li pou nou mete sou social media la. Sa vrèman san sans. E 3 zan ou gen ansanm avèk mesye an, se mesye an ki retire l kay e kay paran l. Depi a 10. Mari l pat janm ba l biznis se lè m fè biznis, lè sa l te gen foli fè tou. E mari l wi ki te ban m kòb. Di l, di l sa pou mwen. Tande, moun ki dèyè paj la, e mari l ki te ban m kòb. Mari l te fè m kado 2000 dola. Ou tande? 2000 dola ameriken te fè m kado m te mete sou kòb, sou kòb biznis mwen. Salopri. San ke l potko menm konn koulè kilòt mwen. Avec mes cheveux, toujou di ke m sanble yon milat akoz de cheve m. Anmwey! Sa ede m sove pèsonalite m paske fanmi m, zanmi m, tout moun ap jije m pou videyo sa yo e son bagay mwen pat menm panse ke ki te ka rive mwen menm pou pèsonalite m ap sal sou entènèt la. Tanpri, ede m efase videyo sa yo sou menm konn anyen menm. Se rete m rete m wè depi maten telefòn mwen ap pede sone. Epi lè m resi disponib, m pran apèl yon sèl zanmi m, m resi disponib, m pale ansanm avè l, li di m, mezanmi, tout entènèt la se de ou y ap pale wi. Lè m di de kisa? Lè l voye videyo ban mwen, m wè se videyo m toutouni k ap fè lanmou a mennaj mwen, videyo kote m ap souse peni mennaj mwen. Se mennaj mwen, m pa wè l on pwoblèm si m ap fè lanmou avè l pou nou filme, paske se mennaj mwen, li renmen m e m renmen l tou, paske m konnen se yon bagay k ap rete prive ant mwen menm avèk li menm. E answit, mwen wè tout videyo sa yo, zanmi m nan voye montre m ke videyo sa yo sou entènèt la, tout moun ap jije m, tout moun ap pale mal de mwen. Mwen ta renmen nou mete nou nan plas mwen. Èske si w ta gen mennaj ou, ou renmen l, li renmen w tou, èske sa sa ap yon pwoblèm pou ou, pou fè lanmou ansanm avè l, pou l ap filme w? Non, ou p ap janm twouve l anyen, paske se mennaj ou. Lanmou w gen pou li a ap asepte w fè nenpòt bagay ansanm avè l. Men se moun ki pibliye videyo a, se li menm ki fè m ditò. Paske mennaj mwen li renmen m, li p ap janm fè m yon bagay konsa. Paske si se fi w ye, ou sipoze gen sansibilite pou yon lòt fi parèy ou. Gen bagay ou pa dwe fè l. Pou w ap pran videyo yon fi toutouni, pou w ap pibliye l sou entènèt la, tout moun ap gade tout pati entim fi a. Li pa nòmal, ou pa sipoze fè sa. Menm ke se yon jalouzi w ap fè, jalouzi a pa dwe mennen w fè bagay sa yo, paske fò ou mete nan plas moun nan, pou di si se te ou menm kòman w t ap santi w si se yon moun ki ta fè w sa, pou wè yon moun ap sal repitasyon w, tout moun ap pale de ou sou entènèt, ou toutouni, w ap fè lanmou a mennaj ou, li pa bon. Medam ayisyèn yo, mwen panse, mwen gen panse pozitif nan tèt nou lè n ap fè yon bagay pou n di non, m pa dwe fè sa paske si se mwen menm sa rive, m ap gen anpil pwoblèm nan lavi m. Gen bagay ou konn fè yon moun, pi devan se bagay sa ki ka koz lanmò moun nan. Paske si tout moun ap pale de li sou entènèt la, tout kote l ale y ap lonje dwèt sou li, sa ka rive moun nan tiye tèt li menm. Tout sa se ou menm ki pral koz. Medam ayisyèn mwen yo, mwen reflechi anvan nou aji. Pa tann se lè nou fin fè yon tenten, epi se lè sa nou pral di si m te konnen m pa t fè sa, paske si m te konnen toujou dèyè, li pa janm devan. M ap priye nou an gras, moun k ap tande odyo sa a, fè odyo a pase pou mwen, pou tout moun sou entènèt la ka tande l, ke se pa fòt mwen si videyo sa pran lari. M ta renmen pou nou efase videyo sa pou mwen silvouplè, pou m ka sove pèsonalite m, pou fanmi m, zanmi m ka retounen menm jan ansanm avè m. Moun k ap pataje videyo yo, m ta renmen nou mete nou nan plas mwen. Si se te fanmi nou m te ye, si m te kouzin ou oubyen m te sè w, m te matant ou, ou swadizan yon fanmi de lwen w, ou ta videyo l t ap fè aktyalite sou nèt la. Èske w t ap gen kouraj pou pran videyo sa pou w ap pataje? Pou tout moun ap wè pati entim mwen, pou w ap pataje l nan gwoup, pou w ap voye l bay tout zanmi w? Tanpri, moun ki gen videyo sa yo, efase yo pou mwen silvouplè. Pa voye videyo yo nan gwoup pou tout moun ap li pati entim mwen, li pa bon, sa se bagay prive yo ye. Tanpri, m ap mande nou, mete nou nan plas fanmi m pou nou mete nan tèt nou nan moman an kòman fanmi m yo santi yo lè y ap gade videyo m sou entènèt la avèk on nèg k ap fè lanmou. Li p ap janm fè yo plezi. Se menm jan an tou si se te on fanmi nou ki te nan pozisyon an, nou t ap kache sa pou li. Fè kòmsi se fanmi nou m te ye tou. Sispann pataje videyo a. Sispann fè blag a sa pou n ap voye videyo a nan tout gwoup ki egziste sou entènèt la. Sispann fè sa. Ou blaze l, ou blaze ou blaze l paske l son bèl bon se a nèg li l fè l. Se 3 zan l gen avèk nèg lan. Nou menm, nou menm, ou menm ki fè l lan la ou pa konn fè sa? Sa l ap fè w la nou pa konn fè yo? Moun ki moun ki pa peche an voye premye kout wòch nan. M ta byen renmen wè sa. E se nèg lan ki pou ban nou Moun ki moun ki pa peche an voye premye kout wòch nan. M ta byen renmen wè sa. Blaze l, ou blaze ou blaze l paske paske l son bèl bon se a nèg li l fè l. Se 3 zan l gen avèk nèg lan. Nou menm nou menm ou menm ki fè l lan la ou pa konn fè sa? Sa l ap fè w la nou pa konn fè yo? Moun ki moun ki pa peche an voye premye kout wòch nan. M ta byen renmen wè sa. Nou chita la n ap enkrimine tifi an. Poutèt kisa? Poutèt on ti tè. Pandansetan nou menm nan nou chita la e se nèg lan ki pou ban nou savon, se li ki pou ban nou dlo, se li ki pou ban nou menm bwa pen kòm menm gaz, se li ki pou fè tout bagay sa yo. Bon, li menm li chita la, l ap eseye sòti tèt li, vann tèt li. Nou egri pou sa. So nou sòti, nou chèche yon fason pou nou blaze l, pou nou rantre l, li pou kont li. Se nèg li l ye. Sinon moun nan ap ba ou, ap ba w like, 200, 300 dola ameriken. Ou imajine ou menm ki bèl tifi, ou menm ki gen potansyèl, ki gen yon social media, poukisa nou pa fè menm jan avèk Barbie? Poukisa ke nou pa pran tèt nou? Poukisa ke nou pa mete ansanm? Pandan se tan n ap fè tout zen sa yo, pran videyo tifi an ap fè bagay ansanm avèk nèg li pou nou mete sou social media la. Sa vrèman sans sans. E 3 zong ansanm avèk mesye an. Se mesye an ki retire l kay paran l. Depi a 10. Mari l pa t janm ba l biznis, e lè m fè biznis, lè sa l te gen foli fè tou. E mari l wi ki te ban m kòb. Di l sa pou mwen, tande, moun ki dèyè paj la, e mari l ki te ban m kòb. Mari l te fè m kado 2000 dola. Ou tande? 2000 dola ameriken te fè m kado m te mete sou kòb biznis mwen. Salopri. San ke l potko menm konn koulè kilòt mwen. Avec mes cheveux, yo toujou di ke m sanble yon milat akoz de cheve m. Anmwey! Sa ede m sove pèsonalite m paske fanmi m, zanmi m, tout moun ap jije m pou videyo sa yo e son bagay mwen pat menm panse ke ki te ka rive mwen menm pou pèsonalite m ap sal sou entènèt la. Tanpri, ede m efase videyo sa yo sou menm konn anyen menm. Se rete m rete m wè depi maten telefòn mwen ap pede sone. Epi lè m resi disponib m pran apèl on sèl zanmi m, m resi disponib m pale ansanm avè l, li di m mezanmi, tout entènèt la se de ou y ap pale wi, lè m di de kisa? Lè l voye videyo ban mwen, m wè se videyo m toutouni k ap fè lanmou a mennaj mwen, videyo kote m ap souse peni mennaj mwen. Se mennaj mwen, m pa wè l on pwoblèm si m ap fè lanmou avè l pou nou filme, paske se mennaj mwen, li renmen m e m renmen l tou, paske m konnen se on bagay k ap rete prive ant mwen menm avèk li menm. E answit, mwen wè tout videyo sa yo, zanmi m nan voye montre m ke videyo sa yo sou entènèt la, tout moun ap jije m, tout moun ap pale mal de mwen. Mwen ta renmen nou mete nou nan plas mwen. Èske si w ta gen mennaj ou, ou renmen l, li renmen w tou, èske sa sa ap on pwoblèm pou ou, pou fè lanmou ansanm avè l, pou l ap filme w? Non, ou p ap janm twouve l anyen, paske se mennaj ou. Lanmou w gen pou li a ap asepte w fè nenpòt bagay ansanm avè l. Men se moun ki pibliye videyo a, se li menm ki fè m du tort. Paske mennaj mwen li renmen m, li p ap janm fè m on bagay konsa. Paske si se fi w ye, ou sipoze gen sansibilite pou yon lòt fi parèy ou. Gen bagay ou pa dwe fè l. Pou w ap pran videyo yon fi toutouni, pou w ap pibliye l sou entènèt la, tout moun ap gade tout pati entim fi a. Li pa nòmal, ou pa sipoze fè sa. Menm ke se yon jalouzi w ap fè, jalouzi a pa dwe mennen w fè bagay sa yo, paske fò ou mete nan plas moun nan, pou di si se te ou menm kòman w t ap santi w si se yon moun ki ta fè w sa, pou wè yon moun ap sal repitasyon w, tout moun ap pale de ou sou entènèt, ou toutouni, w ap fè lanmou a mennaj ou, li pa bon. Medam ayisyèn yo, mwen panse, mwen gen panse pozitif nan tèt nou lè n ap fè yon bagay pou n di non, m pa dwe fè sa paske si se mwen menm sa rive, m ap gen anpil pwoblèm nan lavi m. Gen bagay ou konn fè yon moun, pi devan se bagay sa ki ka koz lanmò moun nan. Paske si tout moun ap pale de li sou entènèt la, tout kote l ale y ap lonje dwèt sou li, sa ka rive moun nan tiye tèt li menm. Tout sa se ou menm ki pral koz. Medam ayisyèn mwen yo, mwen reflechi anvan nou aji. Pa tann se lè nou fin fè yon tenten, epi se lè sa nou pral di si m te konnen m pa t fè sa, paske si m te konnen toujou dèyè, li pa janm devan. M ap priye nou an gras, moun k ap tande odyo sa a, fè odyo a pase pou mwen, pou tout moun sou entènèt la ka tande l, ke se pa fòt mwen si videyo sa pran lari. M ta renmen pou nou efase videyo sa pou mwen silvouplè, pou m ka sove pèsonalite m, pou fanmi m, zanmi m ka retounen menm jan ansanm avè m. Moun k ap pataje videyo yo, m ta renmen nou mete nou nan plas mwen. Si se te fanmi nou m te ye, si m te kouzin ou oubyen m te sè w, m te matant ou, ou swadizan yon fanmi de lwen w, ou ta videyo l t ap fè aktyalite sou nèt la. Èske w t ap gen kouraj pou pran videyo sa pou w ap pataje? Pou tout moun ap wè pati entim mwen, pou w ap pataje l nan gwoup, pou w ap voye l bay tout zanmi w? Tanpri, moun ki gen videyo sa yo, efase yo pou mwen, silvouplè. Pa voye videyo yo nan gwoup pou tout moun ap li pati entim mwen. Li pa bon, sa se bagay prive yo ye. Tanpri, m ap mande nou. Mete nou nan plas fanmi m pou nou mete nan tèt nou nan moman an kòman fanmi m yo santi yo lè y ap gade videyo m sou entènèt la avèk on nèg k ap fè lanmou. Li p ap janm fè yo plezi. Se menm jan an tou si se te on fanmi nou ki te nan pozisyon an, nou t ap kache sa pou li. Fè kòmsi se fanmi nou m te ye tou. Sispann pataje videyo a. Sispann fè blag a sa pou n ap voye videyo a nan tout gwoup ki egziste sou entènèt la. Sispann fè sa. Ou blaze l, ou blaze ou blaze l paske l son pèlen, bon se a nèg li l fè l. Se 3 zan l gen avèk nèg lan. Nou menm, nou menm, ou menm ki fè l lan la ou pa konn fè sa? Sa l ap fè w la nou pa konn fè yo? Moun ki pa peche an voye premye kout wòch non. M ta byen renmen wè sa. E se nèg lan ki pou ban nou. Moun ki pa peche an voye premye kout wòch non. M ta byen renmen wè sa. Blaze l, ou blaze ou blaze l paske l son pèlen, bon se a nèg li l fè l. Se 3 zan l gen avèk nèg lan. Nou menm, nou menm, ou menm ki fè l lan la ou pa konn fè sa? Sa l ap fè w la nou pa konn fè yo? Moun ki pa peche an voye premye kout wòch non. M ta byen renmen wè sa. Nou chita la n ap enkrimine tifi an. Poutèt kisa? Poutèt on ti tè. Pandansetan nou menm menm nan nou chita la e se nèg lan ki pou ban nou savon, se li ki pou ban nou dlo, se li ki pou ban nou menm bwapen kòm menm gaz, se li ki pou fè tout bagay sa yo. Bon, li menm li chita la, l ap eseye sòti tèt li, vann tèt li. Nou egri pou sa. So nou sòti, nou chèche yon fason pou nou blaze l, pou nou rantre l, li pou kont li. Se nèg li l ye. Imajine moun nan ap ba ou, ap ba w like 200, 300 dola ameriken. Ou imajine ou menm ki bèl tifi, ou menm ki gen potansyèl, ki gen yon social media, poukisa nou pa fè menm jan avèk Barbie? Poukisa ke nou pa pran tèt nou? Poukisa ke nou pa mete ansanm? Pandan se tan n ap fè tout zen sa yo, pran videyo tifi an ap fè bagay ansanm avèk nèg li pou nou mete sou social media la. Sa vrèman san sans. E 3 zan w gen ansanm avèk mesye an, se mesye an ki retire l kay paran l. Depi a 10. Mari l pa t janm ba l biznis, se lè m fè biznis, lè sa l te gen foli fè tou. E mari l wi ki te ban m kòb. Di l, di l sa pou mwen, tande, moun ki dèyè paj la, e mari l ki te ban m kòb. Mari l te fè m kado 2000 dola. Ou tande? 2000 dola ameriken te fè m kado m te mete sou kòb biznis mwen. Salopri. San ke l potko menm konn koulè kilòt mwen. Avec mes cheveux, yo toujou di ke m sanble yon milat akoz de cheve m. Anmwey! Sa ede m sove pèsonalite m paske fanmi m, zanmi m, tout moun ap jije m pou videyo sa yo e son bagay mwen pat menm panse ke ki te ka rive mwen menm pou pèsonalite m ap sal sou entènèt la. Tanpri, ede m efase videyo sa yo sou menm konn anyen menm. Se rete m rete m wè depi maten telefòn mwen ap pede sone. Epi lè m resi disponib m pran apèl on sèl zanmi m, m resi disponib m pale ansanm avè l, li di m mezanmi, tout entènèt la se de ou y ap pale wi, lè m di de kisa? Lè l voye videyo ban mwen, m wè se videyo m toutouni k ap fè lanmou a mennaj mwen, videyo kote m ap souse peni mennaj mwen. Se mennaj mwen, m pa wè l on pwoblèm si m ap fè lanmou avè l pou nou filme, paske se mennaj mwen, li renmen m e m renmen l tou, paske m konnen se on bagay k ap rete prive ant mwen menm avèk li menm. E answit, mwen wè tout videyo sa yo, zanmi m nan voye montre m ke videyo sa yo sou entènèt la, tout moun ap jije m, tout moun ap pale mal de mwen. Mwen ta renmen nou mete nou nan plas mwen. Èske si w ta gen mennaj ou, ou renmen l, li renmen w tou, èske sa sa ap on pwoblèm pou ou, pou fè lanmou ansanm avè l, pou l ap filme w? Non, ou p ap janm twouve l anyen, paske se mennaj ou. Lanmou w gen pou li a ap asepte w fè nenpòt bagay ansanm avè l. Men se moun ki pibliye videyo a, se li menm ki fè m du tort. Paske mennaj mwen li renmen m, li p ap janm fè m on bagay konsa. Paske si se fi w ye, ou sipoze gen sansibilite pou on lòt fi parèy ou. Gen bagay ou pa dwe fè l. Pou w ap pran videyo on fi toutouni, pou w ap pibliye l sou entènèt la, tout moun ap gade tout pati entim fi a. Li pa nòmal, ou pa sipoze fè sa. Menm ke se on jalouzi w ap fè, jalouzi a pa dwe mennen w fè bagay sa yo, paske fò ou mete nan plas moun nan, pou di si se te ou menm kòman w t ap santi w si se yon moun ki ta fè w sa, pou wè yon moun ap sal repitasyon w, tout moun ap pale de ou sou entènèt, ou toutouni, w ap fè lanmou a mennaj ou, li pa bon. Medam ayisyèn yo, mwen panse, mwen gen panse pozitif nan tèt nou lè n ap fè yon bagay pou n di non, m pa dwe fè sa paske si se mwen menm sa rive, m ap gen anpil pwoblèm nan lavi m. Gen bagay ou konn fè yon moun, pi devan se bagay sa ki ka koz lanmò moun nan. Paske si tout moun ap pale de li sou entènèt la, tout kote l ale y ap lonje dwèt sou li, sa ka rive moun nan tiye tèt li menm. Tout sa se ou menm ki pral koz. Medam ayisyèn mwen yo, mwen reflechi anvan nou aji. Pa tann se lè nou fin fè yon tenten, epi se lè sa nou pral di si m te konnen m pa t fè sa, paske si m te konnen toujou dèyè, li pa janm devan. M ap priye nou an gras, moun k ap tande odyo sa a, fè odyo a pase pou mwen, pou tout moun sou entènèt la ka tande l, ke se pa fòt mwen si videyo sa pran lari. M ta renmen pou nou efase videyo sa pou mwen silvouplè, pou m ka sove pèsonalite m, pou fanmi m, zanmi m ka retounen menm jan ansanm avè m. Moun k ap pataje videyo yo, m ta renmen nou mete nou nan plas mwen. Si se te fanmi nou m te ye, si m te kouzin ou oubyen m te sè w, m te matant ou, ou swadizan yon fanmi de lwen w, ou ta videyo l t ap fè aktyalite sou nèt la. Èske w t ap gen kouraj pou w pran videyo sa pou w ap pataje? Pou tout moun ap wè pati entim mwen, pou w ap pataje l nan gwoup, pou w ap voye l bay tout zanmi w? Tanpri, moun ki gen videyo sa yo, efase yo pou mwen silvouplè. Pa voye videyo yo nan gwoup pou tout moun ap li pati entim mwen, li pa bon, sa se bagay prive yo ye. Tanpri, m ap mande nou. Mete nou nan plas fanmi m pou nou mete nan tèt nou nan moman an kòman fanmi m yo santi yo lè y ap gade videyo m sou entènèt la avèk on nèg k ap fè lanmou. Li p ap janm fè yo plezi. Se menm jan an tou si se te on fanmi nou ki te nan pozisyon an, nou t ap kache sa pou li. Fè kòmsi se fanmi nou m te ye tou. Sispann pataje videyo a. Sispann fè blag a sa pou n ap voye videyo a nan tout gwoup ki egziste sou entènèt la. Sispann fè sa. Ou blaze l, ou blaze ou blaze l paske paske l son pèlen, bon se a nèg li l fè l. Se 3 zan l gen avèk nèg lan. Nou menm, nou menm, ou menm ki fè l lan la ou pa konn fè sa? Sa l ap fè w la nou pa konn fè yo? Moun ki moun ki pa peche an voye premye kout wòch nan. M ta byen renmen wè sa. E se nèg lan ki pou ban nou Moun ki moun ki pa peche an voye premye kout wòch nan. M ta byen renmen wè sa. Blaze l, ou blaze ou blaze l paske paske l son pèlen, bon se a nèg li l fè l. Se 3 zan l gen avèk nèg lan. Nou menm, nou menm, ou menm ki fè l lan la ou pa konn fè sa? Sa l ap fè w la nou pa konn fè yo? Moun ki moun ki pa peche an voye premye kout wòch nan. M ta byen renmen wè sa. Nou chita la n ap enkrimine tifi an. Poutèt kisa? Poutèt on ti tè. Pandansetan nou menm menm nan nou chita la e se nèg lan ki pou ban nou savon, se li ki pou ban nou dlo, se li ki pou ban nou menm bwapen kòm menm gaz, se li ki pou fè tout bagay sa yo. Bon, li menm li chita la, l ap eseye sòti tèt li, vann tèt li. Nou egri pou sa. So nou sòti, nou chèche yon fason pou nou blaze l, pou nou rantre l, li pou kont li. Se nèg li l ye. Imajine moun nan ap ba ou, ap ba w de, like, 2 300 dola ameriken. Ou imajine ou menm ki bèl tifi, ou menm ki gen potansyèl, ki gen yon social media, poukisa nou pa fè menm jan avèk Barbie? Poukisa ke nou pa pran tèt nou? Poukisa ke nou pa mete ansanm? Pandansetan n ap fè tout zen sa yo, pran videyo tifi an ap fè bagay ansanm avèk nèg li pou nou mete sou social media la. Sa vrèman san sans. E 3 zan w gen ansanm avèk mesye an, se mesye an ki retire l kay paran l. Depi a 10. Mari l pa t janm ba l biznis, se lè m fè biznis, lè sa l te gen foli fè tou. E mari l wi ki te ban m kòb. Di l, di l sa pou mwen. Tande, moun ki dèyè paj la, e mari l ki te ban m kòb. Mari l te fè m kado 2000 dola. Ou tande? 2000 dola ameriken te fè m kado m te mete sou kòb, sou kòb biznis mwen. Salopri. San ke l potko menm konn koulè kilòt mwen. Avec mes cheveux, yo toujou di ke m sanble yon milat akoz de cheve m. Anmwey! Sa ede m sove pèsonalite m paske fanmi m, zanmi m, tout moun ap jije m pou videyo sa yo e son bagay mwen pat menm panse ke ki te ka rive mwen menm pou pèsonalite m ap sal sou entènèt la. Tanpri, ede m efase videyo sa yo sou menm konn anyen menm. Se rete m rete m wè depi maten telefòn mwen ap pede sone. Epi lè m resi disponib, m pran apèl on sèl zanmi m, m resi disponib, m pale ansanm avè l, li di m, mezanmi, tout entènèt la se de ou y ap pale wi. Lè m di, de kisa? Lè l voye videyo ban mwen, m wè se videyo m toutouni k ap fè lanmou a mennaj mwen, videyo kote m ap souse peni mennaj mwen. Se mennaj mwen, m pa wè l on pwoblèm si m ap fè lanmou avè l pou nou filme, paske se mennaj mwen, li renmen m e m renmen l tou, paske m konnen se on bagay k ap rete prive ant mwen menm avèk li menm. E answit, mwen wè tout videyo sa yo, zanmi m nan voye montre m ke videyo sa yo sou entènèt la, tout moun ap jije m, tout moun ap pale mal de mwen. Mwen ta renmen nou mete nou nan plas mwen. Èske si w ta gen mennaj ou, ou renmen l, li renmen w tou, èske sa sa ap on pwoblèm pou ou, pou fè lanmou ansanm avè l pou l ap filme w. Non, ou p ap janm twouve l anyen paske se mennaj ou. Lanmou w gen pou li a ap asepte w fè nenpòt bagay ansanm avè l. Men se moun ki pibliye videyo a, se li menm ki fè m di tò. Paske mennaj mwen li renmen m, li p ap janm fè m yon bagay konsa. Paske si se fi w ye, ou sipoze gen sansibilite pou yon lòt fi parèy ou. Gen bagay ou pa dwe fè l. Pou w ap pran videyo yon fi toutouni, pou w ap pibliye l sou entènèt la, tout moun ap gade tout pati entim fi a. Li pa nòmal, ou pa sipoze fè sa. Menm ke se yon jalouzi w ap fè, jalouzi a pa dwe mennen w fè bagay sa yo, paske fò ou mete nan plas moun nan, pou di si se te ou menm kòman w t ap santi w si se yon moun ki ta fè w sa, pou w wè yon moun ap sal repitasyon w, tout moun ap pale de ou sou entènèt, ou toutouni, w ap fè lanmou a mennaj ou, li pa bon. Medam ayisyèn yo, manyè panse, manyè gen panse pozitif nan tèt nou lè n ap fè yon bagay pou n di non, m pa dwe fè sa paske si se mwen menm sa rive, m ap gen anpil pwoblèm nan lavi m. Gen bagay ou konn fè yon moun, pi devan se bagay sa ki ka koz lanmò moun nan. Paske si tout moun ap pale de li sou entènèt la, tout kote l ale y ap lonje dwèt sou li, sa ka rive moun nan tiye tèt li menm. Tout sa se ou menm ki pral koz. Medam ayisyèn mwen yo, manyè reflechi anvan nou aji. Pa tann se lè nou fin fè yon tenten, epi se lè sa nou pral di si m te konnen m pa t fè sa, paske si m te konnen toujou dèyè, li pa janm devan. M ap priye nou an gras, moun k ap tande odyo sa a, fè odyo a pase pou mwen, pou tout moun sou entènèt la ka tande l, ke se pa fòt mwen si videyo sa pran lari. M ta renmen pou nou efase videyo sa pou mwen silvouplè, pou m ka sove pèsonalite m, pou fanmi m, zanmi m ka retounen menm jan ansanm avè m. Moun k ap pataje videyo yo, m ta renmen nou mete nou nan plas mwen. Si se te si se te fanmi nou m te ye, si m te kouzin ou oubyen m te sè w, m te matant ou, ou swadizan yon fanmi de lwen w, ou ta videyo l t ap fè aktyalite sou nèt la. Èske w t ap gen kouraj pou pran videyo sa pou w ap pataje? Pou tout moun ap wè pati entim mwen, pou w ap pataje l nan gwoup, pou w ap voye l bay tout zanmi w? Tanpri, moun ki gen videyo sa yo, efase yo pou mwen silvouplè. Pa voye videyo yo nan gwoup pou tout moun ap li pati entim mwen, li pa bon, sa se bagay prive yo ye. Tanpri, m ap mande nou, mete nou nan plas fanmi m pou nou mete nan tèt nou nan moman an kòman fanmi m yo santi yo lè y ap gade videyo m sou entènèt la avèk yon nèg k ap fè lanmou. Li p ap janm fè yo plezi. Se menm jan an tou si se te yon fanmi nou ki te nan pozisyon an, nou t ap kache sa pou li. Fè kòmsi se fanmi nou m te ye tou. Sispann pataje videyo a. Sispann fè blag a sa pou n ap voye videyo a nan tout gwoup ki egziste sou entènèt la. Sispann fè sa. Ou blaze l, ou blaze e e e e e e ou blaze l paske paske l son pèlen bon se a nèg li l fè l se 3 zan l gen avèk nèg lan. Nou menm nou menm ou menm ki fè l nan la ou pa konn fè sa? Sa l ap fè w la nou pa konn fè yo? Moun ki moun ki pa peche an voye premye kout wòch nan. M ta byen renmen wè sa. E e e se nèg lan ki pou ban nou Moun ki moun ki pa peche an voye premye kout wòch nan. M ta byen renmen wè sa. Blaze l, ou blaze e e e e e e e ou blaze l paske paske l son pèlen bon se a nèg li l fè l se 3 zan l gen avèk nèg lan. Nou menm nou menm ou menm ki fè l nan la ou pa konn fè sa? Sa l ap fè w la nou pa konn fè yo? Moun ki moun ki pa peche an voye premye kout wòch nan. M ta byen renmen wè sa. Nou chita la n ap en krimine tifi an. Poutèt kisa poutèt on ti tè. Pandansetan nou menm menm nan nou chita la e e e se nèg lan ki pou ban nou savon se li ki pou ban nou dlo se li ki pou ban nou menm bwa pen kòm en menm gaz se li ki pou fè tout bagay sa yo. Bon li menm li chita la l ap eseye sòti tèt li vann tèt li nou egri pou sa. So nou sòti nou chèche yon fason pou nou blaze l pou nou rantre l li pou kont li. Se nèg li l ye. Imajine w moun nan ap ba ou, ap ba w de like 2 300 dola ameriken. Ou imajine w ou menm ki bèl tifi, ou menm ki gen potansyèl, ki gen yon social media, poukisa nou pa fè menm jan avèk Barbie? Poukisa ke nou pa pran tèt nou? Poukisa ke nou pa mete ansanm? Pandansetan n ap fè tout zen sa yo, pran fo, pran videyo tifi an ap fè bagay ansanm avèk nèg li pou nou mete sou social media la. Sa vrèman san sans. E 3 zan w gen ansanm avèk mesye an, se mesye an ki retire l kay, kay paran l. Depi a 10. Mari l pa t janm ba l biznis e lè m fè biznis, lè sa l te gen foli fè tou. E mari l wi ki te ban m kòb. Di l, di l sa pou mwen. Tande, moun ki dèyè paj la, e mari l ki te ban m kòb. Mari l te fè m kado 2000 dola. Ou tande? 2000 dola ameriken l te fè m kado m te mete sou kòb, sou kòb biznis mwen. Salopri. San ke l potko menm konn koulè kilòt mwen. Avec mes cheveux, yo toujou di ke m sanble yon milat akoz de cheve m. Anmwey!